konnen yo te konn goumen, yo te konn batay pou Jovenel Moïse pa t reyalize Rivyè Masak la. Jodi a, menm si se Lisifè k pote yon bagay, pa refize l, pran l. Kèlkeswa se Lisifè ki pote yon bagay la pou Rivyè Masak, resevwa l nan men l. Paske jodi a, nèg yo konprann ke yo fin touye Jovenel Moïse, kounye a y ap bat pou yo detwi rèv Jovenel Moïse yo. Pèp Wanament la kanpe, yo di, sa p ap pase. Paske pèp Wanament la di, Rivyè Masak se revolisyon yo. Rivyè Masak se yon lòt kale je l ye pou yo ankò. Lè n fin ganye yon pri sou Rivyè Masak, nou pral batay pou dezyèm priz la. N ap batay pou twazyèm priz la. N ap batay pou katriyèm priz la. N ap batay pou senkyèm priz la. N ap batay pou sizyèm priz la. N ap batay pou setyèm priz la. N ap batay pou uityèm priz la. N ap batay pou nevyèm priz la. N ap batay pou dizyèm nan. N ap batay pou onzyèm nan. Si yo pran 12, n ap pran 12. Si yo pran 12, si yo pran 12, si yo pran 12, si yo pran 11, si yo pran 12, si yo pran 11, jodi a kale je n, si yo pran 12, si yo pran 11, jodi a Martine Moïse di nou pa gen fè bak.